a la, lè pou nou travèse dlo, yo fè nou travèse. Yo fè nou ret anba pon an. Yo fè nou ret anba pon an. Lè nou ret anba pon an, yo pa ba nou manje. Se Meksik nou travèse, n al de manje pou nou manje. Lè nou anba pon an. Pandan n ap travèse pon an, yo lage dlo a. Pran Ayisyen, dlo ale avèk Ayisyen. Ayisyen ki nan tèt manifestasyon an. Sa k te fè karavàn nan. On djed li te ye, li mouri nan dlo a. Yo vin pran nou. M fè 3 jou anba pon, sou 3 jou yo vin pran m. Lè yo vin pran m sou 3 jou, y al nan prizon avè nou. Nou fè 4 jou nan prizon. Yo jete tout rad nou, se ti pantalon sa avèk ti djakèt sa sèlman m rete. Nou sann bose. Yo pa ba nou kote pou nou, yo pa ba nou kote pou nou benyen. Si nou ta pran sant anba bwa m la. M gen 4 jou san fè anyen. Nou pa gen yon goud rete ankò. Vòlè pran m, vòlè fè kadejak sou mwen. Fè 8 jou anba raje a. Fè 3 jou san manje anba raje a. Fè 3 jou anba raje a. Nou pa menm goumen menm. Paske nou konnen depi nou goumen y ap voye nou ale. Yo fè 4 prizon avè nou. Sou katriyèm prizon an, yo pran nou, yo met inifòm prizonye sou nou. Lè pou y ale pou yo libere nou, gon mesye ki vini, li di non, yo p ap libere nou Ayiti. Kot tenis ou? On ti tenis pla yo ban nou, yo pran tout bagay nou nèt. Se sa avèk sa, epi sa se pou yo. Yo pa ba nou otorizasyon pou nou gen anyen sou nou. Sèl pantalon sa pou mwen. Yo menm ki kite l pou nou. Men kot paspò nou? Kote w t ap viv? Kot paspò te chire? Paspò nou.